Hello mes amours, bonswa, kijan nou ye? M espere n anfòm. Se Love et Peace, goute sa k antre lakay nou avèk yon ti mesaj trè kout. Sa m pot pou nou jodi an? Mwen vin pale nou de Because of Love, film Fednaelle François k ap soti le 2 juin. Li pa manke anpil tan pou l soti la. M vin pase envite nou, m vin pase esplike nou pou nou pase al sipòte, sipòte rèn nan, al sipòte queen nan, queen sinema. Se pa moun ki bay tèt li non queen non, se pa moun ki bay tèt li non pote queen. Se li ki queen sinema. Se pa non l ki queen nan. Men l se queen sinema. Gen moun ki rele queen, sa se non yo ba yo. Se konsa yo rele, se vrè non yo. Men sa se queen sinema, pa gen de queen nan sinema. Se Fednaelle François. Ok? Se Fedna François ki queen sinema. Le vrai queen. Le vrai queen. E mwen prale mete li pou nou, pou nou ka jwenn adrès, nimewo telefòn, tout sa. Pou nou al sipòte queen nan. Vrè queen nou an. Ebyen nimewo telefòn yo la. M ap ranje l pou nou, pou nou ka byen wè l. Pou nou ka byen wè l. Ya. Nou ka byen wè l. Fè yon ti bak. Ya. M ba zoom nan pou nou. Nou ka vrèman, vrèman, vrèman wè li. Ya. Pou n achte tikè nou, moun ki poko achte tikè, achte tikè. M panse pa gen tikè ankò, pou nou pa anreta, pou n pa di si n te konnen, pou n pa kite moun ki pral esplike nou sa yo te viv, sa yo te wè. Fò nou ka esplike kisa nou te wè tou, kisa nou te viv. Pral gen mo pwoblèm. Bagay malè, fòk nou la. Nou pa kite moun ki pral di nou kisa yo te wè. N achte tikè nou, n achte tikè, achte tikè. VIP 200 dola. VIP 200 dola. 100 dola. Nou achte tikè nou pou n al sipòte queen nou an. Pou n al sipòte sinema ayisyen. N achte tikè nou, n achte tikè nou. M panse pa gen tan ankò. Pou nou pa di nou pa t konnen. Pou nou pa di nou pa jwenn tikè, n achte tikè nou. Nou pa bezwen tann se lè nou rive davans nou pral achte tikè. Non, tou achte tikè nou davans. Nou gen dwa di nou achte tikè nan pòt, lè nou rive nan pòt, pa gen tikè. Tikè gentan fini. Moun anvayi. Pye kout pran devan. E mwen pa prete mes amours, se sa m te pote pou nou. Trè byento nou pral jwenn anpil bagay sou chanèl lan. E sou TikTok lan tou, nou pral jwenn anpil anpil bagay. Nou pral jwenn epis kreyòl la. Mwen pral vann li live kounye a. Mwen te konn toujou fè l, mwen m pa t konn mete l sou entènèt. Kounye a mwen deside mete l sou entènèt. N ap jwenn lwil pou grandi cheve nou. N ap jwenn pomad pou grandi cheve nou. N ap jwenn shampoo pou n grandi cheve nou. Natirèl 100%, k ap grandi cheve nou, menm jan avèk cheve m. M ap pibliye foto a pou nou, pou nou ka wè cheve m, kijan l te ye avan, kòman l ye aprè. M ap pibliye foto a pou nou. Bon lwil cheve, bon lwil natirèl, bon pomad, bon shampoo. Pou epis la menm, pou epis goute sa menm, pa gen mo, se pa pale. M ap mete videyo pou nou trè byento. Paske jan m di nou an, mwen pa t konn vann sou nèt lan. Mwen te konn vann sou nèt lan, men se sou WhatsApp mwen m te konn vann, m pa t konn poste sou YouTube, sou Facebook, sou TikTok, m pa t konn vann yo sou li. M pral lage sit lan pou nou, pou n ka al achte sou sit lan. Men m pral poste yo sou tout rezo yo m ap itilize a pou nou ka sipòte m. Epi n ap jwenn bokal tou pou fredi, mesye yo ki gen pwoblèm bann, ki gen fredi, n ap jwenn boutèy fredi, n ap jwenn boutèy bann. Mesye yo ki gen cham, ki pran nan cham, yo gen vant fè mal, n ap ka jwenn tout solisyon yo nan Love. N ap jwenn tout nèt. M ap poste yo pou nou ak tout nimewo telefòn. Epi, n ap rele m. Ou te mèt kote w te ye, Etazini, Chili, Kanada, an Frans, nenpòt peyi ou ye a, ou rele m, w ap jwenn sèvis. Ok? Se sa m pase di nou. Trè byento n ap jwenn tout bagay yo. N ankouraje. Sèl sa m ka di, se pa yon biznis ki fenk ap fèt. Li te la deja, men m potko mete l sou entènèt la jan li ye a kounye a, jan m pral mete l la. Mwen vle sipò nou pou n ankouraje m. Mwen di nou mèsi davans paske m espere m ap jwenn sipò nou. N ap ankouraje m, n ap sipòte. N ap jwenn epis. An m goute sa, jan m di nou an, n ap jwenn piman. N ap jwenn sòs piman goute sa. N ap jwenn sòs piman goute sa. N ap jwenn epis lan. M ap poste l pou nou. Mèsi, à la prochaine. Je vous aime, mes amours.